Bonjou tout moun, bonjou tout moun. Yeah, yeah. Sa y ap. Mèsi, mèsi bokou. San pwoblèm, san pwoblèm, frè. Bonjou tout moun, bonjou tout moun, bonjou tout moun. Bonjou tout moun. M ap montre nou moun. M ap montre nou a kiyès mwen ye. M ap fè yon live la, m ap fè yon live IG. Guys, nou konn kote m ye la? La mwen nan Gare du Sud ke Edo inogire wikenn sa. M ap fè nou fè yon ti vizit byen rapid, ok? Premyèman, sal klimatize, wifi, pou tout kliyan k ap ret tann bis, e kwizin, bar, tout moun enstale konfòtableman. Yon restoran ki ouvè, k ap ret tann, m pral fè nou ti vizite talè, m pral fè nou vin vizite lakou a. Mon amour, fon ti bese mizik la mwen tou piti. Fon ti bese mizik la mwen tou piti, silteplè. So la, guys, tande. Lè nou vin Okay kounye an, nou gon bèl ti gar, bèl gar, klimatize, wifi, restoran, bèl bagay, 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 bagay fre nèt, bagay klasik nèt, ok, pou nou tann bis nou pou nou al Jakmèl, ok guys. So, Edo, vin fon ti pale a moun yo. Ah, mwen ba yon bèl entèvyou. Ou reyalize rèv ou menm? Bon. Youn ladan yo? Non, bon, m gen anpil rèv toujou wi. Men peyi a pa pèmèt mwen. Men m ap goumen men m reyalize. Sa e rèv mwen konn depi m piti. Depi m piti m te vle fè sa, m fè l. M fè l nan yon peyi dezòganize, pandan peyi a pa bon. M montre moun yo menm lè peyi a pa bon, ou ka kanpe, ou ka kanpe goumen. Fò w kanpe goumen, pa gen jwèt ladan l. That's it. E Edo fon ti eksplike moun yo menm avèk ki, poukisa se la w ale? Sa vle di poukisa w te vle fè yon gar kòmsi luxueuse, yon gar kòmsi m ta di w klimatize? Poukisa e modèl sa w vle? Kote w te wè l? Kijan w vin a ide a? Kijan w, poukisa, why tout ou gen kote la pou moun chaje telefòn? M wè w. M mete bagay la jan Ayiti ye a. Sèl bagay nou mete, paske la gen anpil yon bagay pou moun yo chaje telefòn yo. Paske tou senpleman ou konnen pa gen kouran. Donk tout pasaje, tout moun ki vin chita la gen dwa vin chita. Pa egzanp gen wifi an la, wifi an moun yo gen dwa vini yo chita. Si yo vle bwè ba yo bwè ba, menm si yo sitou elèv yo, etidyan yo, m ba yo opòtinite pa bezwen achte. Yo gen dwa chita la, yo pran wifi an, pran klimatizè a, yo travay, yo fè de bagay. Paske moun sa yo se de moun ki pral petèt ede Ayiti nan jan pa yo. Donk nou menm, nou ba yo. Donk wifi a la ou kite etidyan yo itilize l gratis? Gratis. Ok, yo pa menm bezwen konsome. Non, yo pa bezwen. Si yo vle konsome, pi bon. Wi. Li pi bon. Men si yo pa vle konsome, depi e ba yo, e pa gen pwoblèm. Depi se etidyan. Etidyan yo, pa gen pwoblèm. Apre sa, nou gen twalèt nou la ki kòrèk. E nou fè twalèt la menm jan. Bon, pa menm jan avèk nou. Nou kopye. Nou kopye sou lòt kote. Paske youn nan pi bon bagay ke w ka fè, se kopye. Men kopye sa k bon, ou pa ka kopye sa k pa bon. Donk nou menm, ou konnen, e konsa nou ye nan fanmi an, nou kopye sa k bon. Donk e sa fè m lage l la, m lage l la paske m pa lage l Jakmèl. Se pa, mwen pa fè yon ples pou m fè tèt mwen plezi sèlman. M fè yon ples pou m fè kòb tou. Ou konprann? Se yon biznis, se yon antreprenè m ye. M fè etid di mache. Mwen gen 18 an depi bis mwen ap fè kay Pòtoprens, Pòtoprens kay. E se, m te gen youn Jakmèl tou, li pa t mache. Donk se Okay l ap mache. Donk se Okay pou m bay li. M pa ka ap gen yon bagay de sektaris oubyen m se Ayisyen, m lage l nenpòt kote an Ayiti. Kote k pare pou akeyi l la, n ap fè l. M te ka lage l. Sa vle di ke si next la ka fèt Okap, l ap fèt Okap. Si l ka fèt Hinche, l ap fèt Hinche. Si l ka fèt nenpòt ki kote a, l ka fèt. Byen si. Men si peyi a te bon, si peyi a te bon, m t ap lage l la, men m t ap lage lòt kote tou. Oh, byen si. Paske lè m di lòt kote a, lòt vil, e pa lòt vil e lòt peyi. Paske Sendomeng ka fè l. Wi, byen si. Paske Sendomeng ou wè la k ap evolye, evolye, evolye a, li gen yon seri de ga woutyè. Lè w antre ladan l, se bagay kochon nèt wi. Wi, byen si, yo pa bon. Wè, apa de gwo ga woutyè ki genyen yo nan anndan vil la, e kapital sosyal, men tout lòt ti piti yo, m bat tout wi. Wi, byen si. Sot Pedènal rive nan nò nèt, m bat tout wi. Eksepte gwo yo m pa bat, eksepte kapital sosyal anndan, de bagay sa. Aprè sa, Tout lòt ti bagay nou manje tout, nou manje tout. Men se yon fyète pou nou ye, pou Ayiti tou. Paske tout nèg, tout nèg panse bagay sa w te ka, ou pa oblije fè l. Bon, m pa p ba w manti, moun ki pi pwòch mwen. Madanm mwen pa t vle. Paske madanm mwen di, talè yon nèg vin kraze l. M reponn madanm mwen, li mèt boule l. Men konsyans mwen anpè. Li mèt boule l. M pa gen pwoblèm, li mèt boule l. Men konsyans mwen, m pa ka di a tèt mwen, m pa t fè yon bagay ann Ayiti. Wi, byen si. Ou konprann? Yo mèt boule l si yo vle. Sitou nan sektè w la. Ou evolye nan sektè, se sektè ou li ye, se sektè transpò, se ladan l ou ye. Donk, ou fè yon bagay pou ou menm. Konsyans mwen, konsyans pa pou mwen. Ou fè yon bagay pou ou menm, ou konnen nan sektè pa w la kote avanse. Se menm jan n ap mande tout medsen fè menm bagay la, n ap mande enjenyè yo fè menm bagay la, n ap mande pwofesè, menm kèlkeswa branch ou ye nan peyi a, n ap mande mizisyen yo fè menm bagay la, n ap mande tout bagay. Men menm m pral ouvri yon labèl lòt semèn, lòt semèn se pral tou pa m pou nou wè m sou entènèt k ap fè bèl bagay tou, ok, m pral montre nou sa m fè nan sektè mizik la pou nou, pou mizisyen, pou jèn atis yo. Donk se pou tout moun anndan sektè a, anndan peyi a, kèlkeswa sektè w ap evolye a, ki ka fè yon bèl bagay. Epi se konsa nan ti bèl bagay, ti bèl bagay, ti bèl bagay, epi nou rete boum, nou wè peyi nou eklate nan men nou. Edo, konpliman, èske n ap fè yon ti moun, w ap fè moun yo fè yon vizit? Non, ok, non, si w vle, si w vle. Ok, ann ale, sa se, n ap montre moun yo kote ke moun yo ka chita ann atandan. Sa se pou, sa se fast food la e restoran. Ok. Sa vle di si moun nan vini, li gen dwa chita, li manje. Si li poko manje. Sa se moun k ap ret tann, sa se pasaje k ap ret tann bis yo. Sa e tikè a, w al achte tikè w la. Sa se la kote pou achte tikè. W al achte tikè w la. Alright, bon bagay. Ou gen, lè w vini, ou pa bezwen peye kafe, gen kafe. Ok, so ou pa bezwen peye kafe. Sa vle di, lè w vini yo sèvi w kafe nòmalman. Ok, ok, ok. Yeah, yeah, yeah. Sa se bar la. Ok, sa se bar la. Very nice. Donk, moun yo gen dwa sou al gade twalèt. Wi, ann ale non. Ann al gade. Ann al gade twalèt yo. Sa nou fè ti bagay nòmal, nou mete pou gason. Wè, sa se pou gason. Sa se pou gason. Fon ti vizit rapid. Sa nou mete. Standard nòmal, standard nòmal. Standard nòmal, bon bagay. Epi ou mete sechwa tou. Bon bagay. Ou mete sechwa. Bon bagay. Sa pou bagay pou lave men, seche men. Yeah, exactement. Twalèt medam yo fèt menm jan tou. Yeah. Bon bagay. Menm jan, menm jan, menm jan. Standard, yon minimòm nòmal. Se sa li ye. Se sa li ye. Se sa li ye. Se sa li ye. Menm jan, menm jan, sa vle di ke menm jan. Bon bagay. Menm jan la, men. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Sa se twalèt medam yo. Bon bagay, brother. Oh wi, nòmalman sa. Ay miwa pou medam yo ka gade tèt yo. Bon bagay. Gade jakmèl li soti. Bon bagay. Bon bagay, kazye yo fèmen, tout bagay, bèl bagay. Donk. So, ou la ou sou sistèm solè? La mwen genyen tout klimatizè m yo, se sou solè yo ye. Ok, klimatizè yo sou solè. Donk, sa vle di ke. Lè swa, nou pase dèl tou. Ok, bon bagay. So, lè bis la ap chaje Edo, kote l chaje? La? Li chaje nan plas machin nan. Ok. Sa vle di bis la chaje anba tonèl la la. Sa vle di moun yo pa gen kontak a solèy la ditou. Non, ni lapli tou. Ni lapli, wè. Sa trè enpòtan. Sa trè enpòtan. M byen regrèt pa gon bis ki pral fè yon vwayaj la pou n te montre pwosesis. Li fèk ale, li fèk ale. Wè, bis la fèk ale. Nou konnen se Okay, donk men mwen pran avyon maten an, m ap jwe Okay, m ap jwe Jakmèl aswè a epi demen m ap Kanperen. Donk demen si m gen chans wè yon bis k ap chaje, m ap tou fè nou wè l, m ap tou fè nou wè l. A se pa ti bèl bagay, timoun mwen kontan. E guys se pa ti kontan m kontan la, m p ap ba nou manti e m fyè man, m te vle fè nou fè ti vizit la ansanm avè m. Epi di nou m renmen nou anpil man, m renmen nou anpil, n ap kenbe la epi m ale. Foto? Alèz wi baz. Alèz baz. Alèz cheri. Bon bagay. Guys, mèsi anpil, m renmen nou anpil. Alright.